Bonjou, bonswa, kite m di w chanèl pa w la kontan antre lakay ou pou l pote gwo bout tonton enfòmasyon sa pou ou. Ebyen pa bò isit nou konnen lakay nou se maten midi swa toujou gen krim kote lapolis ap tiye lapolis, endividi ap tiye endividi, se tèt chaje. Ebyen nan yon zòn Okay yo rele Nò Savann yon gwo zak malonèt fèt pa yon gwo vye koure gason. Jan machann zen Ayiti abitye di l, ebyen n ap fè w konnen enfòmasyon sa nou jwenn li sou chanèl sa ki se machann zen Ayiti k ap fè yon gwo bout tonton travay nan kominote ayisyèn nan, menm ke anpil moun pa admèt ansanm avèk sa, men li ap fè yon gwo bout tonton travay nan peyi a, nou dwe l respè. Ebyen jan ke nou te di w lan yon gwo jèn gason ki rele Frantz, misye arive tiye madanm ni ansanm avèk kout manchèt. Ebyen madanm ni ki te gen kòm sounon Maslin e ki gen yon sèl pitit gason ki se Maslin t ap eksplike kòman sa te ye. Ebyen nou p ap rete twòp nou pral fè w tande jèn gason sa ki se Maslin t ap eksplike kòman misye e poukisa misye tiye manman l ki se ansyen madanm ni ki se Frantz, ansyen madanm Frantz ebyen Frantz arive tiye l. M ap fè w konnen ke enfòmasyon sa nou jwenn li sou Machann Zen Ayiti e sa fè nou wè logo li la, nou dwe l anpil respè pou travay l ap fè nan kominote ayisyèn nan. Ebyen san pèdi tan n ap fè w tande kòman Maslin t ap eksplike kòman Frantz arive tiye manman l Maslin. Yè swa, sa te ka fèt nan lè 9 è yo konsa. E pandan mwen te kouche nan telefòn mwen konsa, mwen t ap gade yon seri. Epi dòmi te vin ale avè m. Pandan dòmi te ale avè m nan, men pòt la te ouvri. Pòt la te ouvri, mwen te kouche sou kabann sa anndan la. Sou kabann kote w wè san an ye a. Epi, menm kote a, m tande yon moun di, manman, m tande manman m di, Lopital Maslin, lopital. Menm kote a m pantan. M t ap dòmi paske e dòmi m t ap dòmi m pa konnen. M pantan. Epi manman m, m pa konn si bagay la e cho l cho l ankò l. Li tou kouri sot deyò. Epi menm, menm, m pa kache di l m pa pantalon m pa taye. M bat pye. Epi menm kote a m pran pantalon m foure sou mwen, m met pantalon sou mwen jis deyò a. Epi m jwenn manman m do l fann nèt, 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 nèt. M wè tout poumon l. Tout poumon l, tout poumon l pa nan do l? L ap bat, wi. L ap bat. Ou te nan kay la tou lè aksyon rive a? Wi, nan kay la m te ye, m te kouche nan, men m pa t nan menm chanm avè l, men m te kouche nan chanm sa, men m te kouche nan chanm lòt bò a la. Ay di, selon ou menm, kiyès ki ba l kout kouto a? E se Frantz ki ba l kout kouto a. Sa Frantz lan ye pou li? Frantz lan e te mari l li te ye. Men yo te renmen, yo t ap viv lapè. Men sa ka gen 2 semèn de sela, depi manman m te chwazi pa ret avè l ankò, just kay la e pa li ki te fè l, li te vin jwenn kay la la. Epi manman m te chwazi di l pa pran afè avè l ankò pou l pa nan kay la. Epi jounen jodi a, yè dimanch lan, misye vin nan kay la e sa l fè. Yo te konn abitye gen pwoblèm deja? Bon, ou konnen, tout vi koup toujou gen kèk ti pwoblèm. Men sa pa pou otan kòmsi pou misye vin fè bagay sa la. Paske misye kite manman m, li kite nou a 4 timoun la. Mwen menm la, bon, mwen menm la m pi devan, men lòt la yo menm, kisa yo pral fè? Bon, gen youn la menm nan sa menm nan, menm nan sizyèm ane li poko rive. Pi piti a. A ki lè sa pase yè swa? Sa ka pase nan lè 9 è yo konsa. M pa konn si, m pa konn lè a egzak, men lè 9 è l te ye. Men manman w pa mouri sou plas? Bon, li pa mouri sou plas, paske tout devan m te avè l, bagay sa yo, epi l di, Maslin, m ap mouri, m ap mouri. Epi yo te chwazi pran l mete l nan yon, dèyè yon taksi pou l ale. Lè l rive, e nan wout li mouri. Li mouri nan wout. Men èske se a kout kouto l pran nan do a oubyen kout manchèt? Bon, kout manchèt oubyen kout kouto, bon, selon mak lanmò a, m pa di sa se yon kout kouto, sa se yon kout manchèt pou l ye. Pase, m pa konn kout ap fè yon gwo son ravaj konsa. Konbyen mak ou wè nan do l? Bon, yon sèl mak, men li soti depi la, li rive jis la. Jis la. Men aprè sa, nou pa gentan mete men sou Frantz? Non, nou pa gentan jwenn li. Men èske nou si ke li ki fè aksyon an vrèman? E li menm ki fè aksyon, e li menm menm. Paske manman m te gentan, anvan manman m mouri, manman m pale avè m. Ok. Manman m pale avè m. Kounye la, kote Frantz lan ye la? Bon, Frantz lan m pa konnen. A vle di li gentan sove? Ou di avan manman w mouri, nou pa gentan fè Frantz anyen? Non, nou pa gentan fè Frantz anyen paske nou pa jwenn li. Avan manman w mouri, ou di ke li te pale avè w? Wi, li te pale avè m anvan l mouri. Kisa l te di w konsa? Li di Maslin, m ap mouri wi. Frantz ki touye m wi Maslin. Frantz wi. Frantz. Konsa l di. Jodi a la, E sèl pitit gason manman gen? Sèl mwen kòm gason. E pitit sa k ap kriye a, e pitit pitit li tou? Pou wè. E dènye pitit li? Kòman rele zòn sa nou ye la? Zòn sa, li rele, sa se blòk site OIM. Ok. Ebyen jodi a Maslin, manman w mouri. E kisa w ap mande? Bon, m ap mande jistis pou manman m, paske man sa se yon krim li ye. Manman m pa ka mouri nan yon eta parèy konsa. Lavi kretyen pa sipoze pase mal konsa. M ap mande pou m jwenn jistis. Ok, èske te gen jij de pè, lapolis ki fè, te fè, te vini la fè konsta? Bon, yè swa nou te, lapolis te sou lè lye, men yo pa t ka jwenn jij de pè yè swa. Se maten an la yo te pran kèk enfòmasyon nan men l, yo di maten an y ap vin fè konsta maten an. Pou le moman la manman m lan antrepriz Sakre Kè. Men depi yè swa manman w mouri? Depi yè swa. Sa vle di pandan li fin pran kout, li fin pran kout, li fin rache a, nou pral lopital avè l, li mouri lan wout? Wi. Ok, se maten an jij de pè vin fè konsta? Yo poko vini, jiska prezan yo poko vini paske e nan komisarya m te pral la paske yo te ban m nimewo pou m rele. Bon kòman nou fè nou leve kò a san jij de pè? Non yo pa t ka jwenn, se polisye a ki te ban m otorizasyon. Ok, ok, ok. La ou di ke w ap mande jistis pou manman w? Wi. Men e pou Frantz, e pou Frantz lan menm nan, nou pap chèche l la pou moman sa? Bon, pou le moman la nou pa konn ki kote l ye la, si nou pa ka chache san nou pa konn ki kote l ye. Fò n konn ki kote l ka ye pou n chèche. Men sof ke nou konnen misye se Pon Lilèt li te abite. Pon Lilèt. Pon Lilèt. E moun nan vil la li ye? Moun nan vil la. Li pa moun nan vil la paske e Pòtoprens li sòti. E Pòtoprens li sòti. Manman w te gen pitit avè l? Non, m pa gen pitit avè l. Ok. Ayiti fin fè kòz la, selon menm li gentan sove. Selon mwen li gentan sove. Sove. Mèsi. Ok. Mèsi, mèsi. E, chaje. E sèl ou kòm gason wi, Maslin? Wi, e sèl mwen. Dakò, dakò. Ayiti li gentan, li pran kout kouto a, mèt di w al pran, li rache a depi sou kabann li. Depi sou kabann li an, paske tout san yo, si w al gade anndan la, w ap wè tout san yo sou kabann li. Mwen pa tande okenn bri fèt nan kay la. Non, pa gen okenn bri. Se yon bagay ki fèt byen detèmine. Paske pa gen okenn diskisyon ditou, ditou. Se kòmsi misye annik parèt a bagay li, l aji, epi l ale. Selon mwen, men konsa sa fèt. Nou pa t nan kay la? Nou te nan kay la, l ap dòmi. L ap dòmi, nou pa dòmi nan menm chanm avè l. Èske w konprann mwen? Sa vle di nou pa nan menm chanm avè l, n ap dòmi. Aksyon fèt. Bon, manman manman l pa ka rele non. Pou m ta pran tan. Men èske l te, ou sonje ke l te gen kont avèk Frantz non? Wi, m esplike w tout bagay pase li te, pou m byen esplike w bagay la depi nan kòmansman. Bon, Frantz, Frantz konn fè recho. Alò, manman m chwazi viv avè l, men manman m te prete 1000 dola ponya. Sa vle di pou l te prete, paske misye pa p fè anyen, pou l te degaje l, pou l fè recho. Tout tan l ap fè benefis, e l ap vin gon bagay nan men l konsa tou, manman l ap peye manman m konsa. Men, lè manman m ba l 1000 dola, 2 jou pa pase, lajan gaspiye. E manman m se yon malerèz li ye, redi l ap redi pou l peye. Li twouve sa pa lojik pou kòmsi la li ap pase mizè konsa pou l pran yon lajan l prete w epi pou gaspiye l nan fimen, nan bwè, e manman m deside kòmsi moun sa l pa ka viv avè l ankò. Moun sa e pa moun pou viv avè l. Epi tou sa li vin deside mete l deyò nan kay la. Men sa k mennen tout bagay la. Ki jan de moun manman w te ye nan zòn nan? Èske se te yon bon moun, tout sa? Wi, bon manman m te ye. Bon bagay, bon bagay nèt. Ok. Ok.